Ok. Bonjou, bonjou tout moun k ap tande videyo sa oubyen k ap gade videyo sa nan lè sa. M panse ke mwen fè videyo sa jodi an pou m kapab montre nou kòman nou kapab jwe Paryaj pa m sou telefòn ou. Paryaj pa m nan, pa bliye ke se yon je li ye, foutbòl, sa vle di ke ou kapab toujou jwe pou ekip ou renmen an. Dakò? San pèdi tan, nou pral kontinye. Avan n ale pi lwen, n ap mande ou kapab kouri e abòne. W ap klike sou s'abonner, epi klike sou ti klòch notifikasyon an rapid pou w kapab jwenn tout videyo nou lage yo, paske nan Pierre John Connaissance Plus, nou aprann ou tout sa nou konnen, nou menm n ap pataje yo avèk ou an matyè de konesans. Dakò? Rapid vit, w ap jwenn nou sou Facebook tou, sou Pierre John Connaissance Plus. J'aime, abòne paj lan pou nou kapab jwenn plis bagay toujou. Dakò. San pèdi tan, w ap prale sou telefòn ou, ou prale la nan paramèt yo la, kote ke w ap jwenn tout ikon yo. Ou prale sou Chrome. Prale sou Chrome. M prale yon ti jan rapid, kòm etan done ke mwen te gentan gen paj lan ouvri, men nou di ke lè w rive sou Chrome, ou prale nan ba de rechèch lan, M ap prale la pou ou, ou wè ba de rechèch mwen an, m ap klike pou ou, se Paryaj pa m. Ok, l ap monte, ou wè la, Paryaj pa m monte. M ap klike la. Ok, la m klike sou Paryaj pa m. Ok. Kounye a la, m monte sou Paryaj pa m. Pou ou menm ki potko gen kont, ok, pou ou menm ki potko gen kont, kreye kont lan li menm li fasil. Li fasil sèlman, lè w fin monte sou paj lan, piske mwen menm m deja gen kont deja, ou konprann, m deja gen kont lan deja, ou wè kont mwen se 0 goud. Ebyen la, si m pa t gen kont, yo t ap ban m aksè kote ke m prale nan kreye yon kont. Yo t ap ban m aksè pou ke m kreye kont lan. E lè sa a, lè w ap kreye kont lan, mwen konseye w kreye kont lan avèk non ou, vrè non ou, ok? La a, si m te vle, si m vle dekonekte, m ka dekonekte, epi aprè pou m rekonekte. Men kòm videyo an pral twò long, m panse kreye kont lan trè fasil, se menm jan lè w ap kreye yon kont Facebook, yo mande w enfo, w ap antre enfo yo. Nou prale la, rapid vit. Jodi an, nou di ke nou prale la, w ap klike sou link. Ok, sou link. Ale la, nou klike sou link. E n ap li yo an franse, jan moun yo konnen yo. Ok, pou al chwazi. Wè la, yo ba w tout gran chanpyona, men w ap toujou jwenn 5 gran chanpyona majè yo, yo toujou la anlè, asavwa Langletè, Lalmay, Lespay, etsetera. Si m vle al jwe nan chanpyona Espay la, pa bliye ke m ka jwe nan tou le 5 chanpyona sa yo nan yon sèl fich. M ap prale, m ap pran yon egzanp klè, Lespay. M klike sou Lespay. Ebyen, lè ke m klike sou Lespay, m wè gen Koup di Wa, gen Liga, dezyèm divizyon, twazyèm, tout bagay yo la nèt. M di bon, mwen menm se nan Liga m vle jwe, m chwazi Liga. Ok, la m gen yon Getafe, Séville. Ebyen, m di ke si m ap chwazi viktwa pou Séville oubyen Getafe, m p ap nan pèdi tan. Sèlman m ap klike sou 1. Piske Getafe se li ki 1, m klike sou kote 1 an ye. Wè la, m klike, l ap vin parèt tou jòn. Epi la, m ap gentan wè la, yo make 1 pou mwen, sa vle di m gen yon evènman. Men si m vle jwe se doub chans oubyen gòl oubyen lòt bagay ke m vle jwe sou pou Séville, ebyen m ap prale la, m ap klike sou match lan menm dabò. M klike sou li. Ok, ou pral gade. E pandan entènèt lan, ok, la wè, men ni Séville m nan gentan klike deja. Si toutfwa ke m vle jwe doub chans pou Séville oubyen Getafe, ebyen m di ke Getafe se li menm ki ekip 1 an ki lakay li, ekip ki lakay li an l ap toujou ekip 1. Si m vle jwe doub chans, m ap jwe sou la, sa vle di m jwe doub chans. Ou wè la? Li pral parèt an jòn. Sa vle di se sa m seleksyone ki parèt an jòn. Si se te 12 m jwe tou, 12 lan vle di nenpòt sa k bat. Sa vle di nenpòt moun ki bat la m genyen. Ok, m klike sou 12, ok. Si se doub chans Séville m ap jwe tou, m jwe sou X2 an. Ok, si se te viktwa tou, m ap jwe sou 2 pou Séville. M ale la, Nou di ke nou prale nan kantite gòl total ewopeyen. Sa vle di la, kantite gòl pou match la genyen. Si m vle pou match la genyen, si m di match la ap gen plis ke yon gòl, m ap klike sou plus de 0.5. Si m di match la p ap genyen yon gòl, m ap klike sou total moins de 0.5. Si m di pou match lan genyen plis ke 2 gòl, ebyen m ap klike sou total 1.5 lan, siyifi 2 gòl. Sa vle di match la ap gen pou pi piti 2 gòl ladan l. Ok, n ap desann rapid, nou p ap twò pèdi tan. M di ke si m ap jwe grenn gòl Getafe tou, m ka di Getafe ap fè yon gòl, m ka di Getafe p ap fè yon gòl, ou wè total Getafe. Ok, m ale la, ok, pou Séville menm pwosesis lan. Si m ap jwe tou, m di Getafe p ap fè gòl. M ka di ekip 1 ne va pas marquer. Sa vle di Getafe p ap fè gòl. Ok? Men si m ap di Getafe ap fè gòl tou, m di ekip 1 ap va marquer. Sa vle di depi Getafe fè yon grenn gòl, m deja genyen la. Men si Getafe pa fè gòl, mwen pèdi. Anje l genyen tou, m ka jwe pou match nil, tout bagay yo la, ok? Si m rete sèl nan li, men m di ke ok, m jwe la pou, m ap jwe la pou Getafe fè gòl, egzanp. M jwe la pou Getafe fè gòl, pa gen pwoblèm, m retounen. Pandan m retounen, ok, si m ap jwe la Leganés Alaves, m di bon, nou gon Séville Osasuna, tout sa, nou gon dal match, e sa yo se match pase, Atlético, ok, Atlético Villarreal, m ap jwe viktwa Atlético, m ap pran 2 nan chak chanpyona, ok, la m gentan gen 2, m retounen. W ale sou telefòn ou an, ou fè back, ok, m fè back ankò pou m ka rejwenn chanpyona majè yo. M ale la, m di bon, m prale ann Itali, mezanmi, m kouri ann Itali. Ou wè la, m toujou gen 2 sa m te chwazi yo, m ap prale dirèk nan Seri A. Ok, m gon Roma, e Lecce la, m di bon, ok, m ap jwe viktwa Roma. Egzanp, m ap pran, mezanmi, m pa di sa pou fè, Lazio, Bologna, m di m ap jwe viktwa Lazio. Ok, epi m kouri la, m tounen, m fè back. M fè back, m pral an Frans, rapid vit. Lè m rive an Frans, m di bon, m al gade sa k gen an Frans. M ap pral jwe nan Frans, m gen MSC Ligue 1 m ap jwe ladan l. M chwazi, m gon Paris Saint Bordeaux la, k ap jwe 23. M di bon, m jwe viktwa Paris, pa gen pwoblèm. M gon, ok, nou gentan wè. Kounye a la, m gen 5 ekip ki chwazi, pa gen pwoblèm. Tout moun wè, m gen 5. Li deja di m kantite evènman m chwazi. Kounye a, m klike sou kote ki make Betlips. Sa vle di an la, m li l an fransè pou ou, pou w ka konprann. Epi m ale la, m klike sou li. Kote m genyen, yo ban m kantite evènman m yo. Ou wè la, m toujou genyen l la, ou wè la, men yo ban m tout ekip m chwazi yo la, ou wè. Yo fin ban m koefisyan yo. M vin gen yon koefisyan de 4.83. Piske se pou 100 goud m ap jwe, li make 4.83. Men si m t ap jwe pou 250 goud, m t ap klike sou montan sa a la, epi m t ap modifye l. Egzanp, si m ap jwe pou 250 goud, m jwe 250 goud. Ok, m retounen, wè la. Bon, li deja monte anpil kòb. Talè. M ap jwe pou 250 goud, 250 goud. Ok. Kounye a la, si m te gen kòb sou kont mwen, ou remake kont mwen a 0 goud, la yo t ap ban m aksè, li t ap parèt an jòn fonse, yo t ap di m fè pari an. Dakò, m t ap fè pari an. Ebyen, se konsa, lè ke m fin jwe, kounye a lè m fin jwe kounye a la, m fin fè pari an, y ap di m siksè. Si gen bagay tou, yo ka di m echèk tou. Kounye a la, pou m al gade pari m fè an, m ka toujou gade pari m fè yo. Nou pral gade, bon, m gen kèk pari m te fè depi byen lontan. Ayayay, pari istwa. M pral nan pari istwa. Lè di pari istwa, vle di ke pari m te fè yo, y ap monte la. M pral montre w pari istwa, sa vle di, li t ap tou monte la. Lè m te klike sou montre, li t ap tou monte la. Sa vle di pari m fè an t ap tou parèt la. Men sèlman anje l gen ladan l, si w jwe pou 10 ekip, gen rezilta yon ekip ki pa sa w te di an, ou pèdi. Menm jan Bib lan di, 10 mwens 1 egal 0, ebyen se konsa li ye. Li pa egal 9. Ebyen se konsa, mèsi a ou menm ki te pèdi tan, ki t ap gade ti videyo an. Mwen fè l nan yon fason pou m kapab ede moun ki pa konn jwe jwèt lan kapab rive jwe l. Se toujou abòne, abòne, jèm, epi fè kòmantè. Mwen w ap jwenn nou sou Facebook, nou sou YouTube tou, ebyen se menm non an, Pierre John Connaissance Plus. Dakò? Mèsi. pou pasyans ou.